Ha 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 ha! Sa toumante m vin fè sa pou m wè. Ha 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 ha! Ha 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 ha! W ap fè jan w konnen w ap ban m sa m wè bat vwa toumante m. Ha ha! Epi m pa rete non. Ha ha ha! Oh oh! Gad on kaka mesye! Apa dyab la vini, apa genlè sa m te panse a e sa. Li genlè dekloure vre mesye. Oh oh! Kèt menn! Sa m ta fè la? Ooh, genlè m t ale, sa m t al fè a te bon. Li genlè dekloure. Kèt menn! Ay! M kòrèk kounya, m nòmal, ya. Sa m te bezwen an m ap jwenn li. Ya. Menn, gon lòt bagay ankò m pa konprann sa l di m nan. Li mande m 100. Kote m pral jwenn 100 sa pou m ba li la? Kèt, m ap tann li wi. M ap tann li pou l vin pale avè m ankò. Pou m konnen kote m pral jwenn 100 an. Men, genlè fò m pran lari a, m p ap ka ret kouche. Sa m wè a la, m p ap ka ret kouche konsa. Fò m pran lari a pou m ale. Pou m al wè sa m ye. Oh non, m prale. M p ap ka rete kouche. Kèt mesye, depi lè m desann Ayiti la, m poko gen kontwòl nèg yo lòt bò a menm. Nèg yo pa tire m ni sou WhatsApp okenn kote menm. Palan de sa, te m rele Berthony. Yo, Big Man, sa k gen la menm? Hein? A, ou konnen, depi lè m vin la, monchè, m pa gen kontwòl anyen menm, menm, menm nan Ayiti a. Monchè, ou konnen m te di w, monchè, se. E sipriz m ap bay monchè, ou konprann. A monchè, ou wè la, tan Ayiti a mal menm, ni kote, menm yon car wash m pa menm lave machin nan menm. Mwen wè tan Ayiti a mal menm, ou konn jan nou t ap vire lòt bò a menm. Tan Ayiti a mal menm, ni yon ti fon m pa jwenn menm, ni yon ti limenna, ni yon leti menm. A monchè, zo bagay menm. Monchè menn, m pa panse si e konsa la te ye non menn. Oh, move lè menn. E pa Jolky? Yo, m ap rele w, m ap rele w kounya tande menn. Sa k ap fèt non, sa k ap fèt non, sa k ap fèt? N ap rele w, m ap rele w, n ap pale monchè, n ap pale. N ap pale, w ap pale a moun nan talè. Sa k ap fèt? Oh! A pa w antre a non bi. Bon antre ou menn, sa k gen? Ou bliye m? Monchè, pa bliye, ou menm, ou menm. Ah monchè, ou konnen se kwa m pa w la baz. Apa w resi grandi menn? Oh, sa w ap di konsa menm, sa vle di m pa ta k grandi? Kilè w antre menn? Kilè w antre menm baz? Monchè, m gen 3 jou la, dimanch la menm m antre menn. Ah bon istwa baz, w ap fè sa bon, sa, pou sa, pou sa. Ah, yon bèt m pran pandan m vin la menn. M wè la ni yon moun pa ka menm vin, tou vin ede m, vin ede m, vin ede m. Non baz, ou pa pran m fè travay ou baz, ou pa wè m non. Di m non, sa k gen, sa k rive nan Ayiti a menm? Ah, ou konnen menn, pa gen anyen menn, moun y ap touye bò isi a apa. Bon, kounya nèg pa ka jwenn yon ti fanm, bon. M tande ti medam yo ap pale avè w la, epi konsa ou talè w a touye bò isi, bò konn afè ti sa yo te touye a, bon, tèt chaje frè m. Ou nan tande pou yon bagay an Ayiti a la, kounya w pa ka di moun demen si Bondye vle. Ay fou. Demen si Bondye vle, e si e vre menm? Sa e fèt li vini? Li genlè fèt li vini. M pa t ko konn sa non. Ou menm depi lontan toujou ap rakonte nou konsa, an fèt baz, ebyen m pa rete non baz. N ap pale pita tande zanmi pa m. Ki kote w ap lage w la menm? Non m ap lage, m ap rive biwo a la. Ebyen ann ale mwen lage w biwo a monchè. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm monchè, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm monchè. Ebyen kilè n ap wè? E la menm m ap rive kay matant Zuzu a anwa. Kilè n ap wè, kilè n ap wè? N ap wè pita, oh pita m ap pase lè monchè pou n al, oh pou n al kale bouda nou monchè, bon gen machin monchè. Pase chache mwen. Yo konnen baz pa m. Konbyen fanm ou gentan genyen bò isi a menm? Ni youn menm bò isi a. Ala Monchè, gade lèd mawozo a menm. E vye moun nan bra yo ye, moun mòn tèt kabrit, yo pa konn moute machin. Ata, mesye, tan bagay la pa bon la, ata wifi la lan mesye. Kèt mesye. Gad yon lavi mesye. Bon la. Mezanmi, Senyè papa, dat m wè timoun yo, m pa janm wè yo, kisa timoun sa yo ap regle nan lari a? Jezi, pran kontwòl yo nan lari a wi souple, pran kontwòl yo pou mwen Senyè. Kòm m tande sè m t ap di konsa, li pral dekloure dyab, li pral sesi, mwen menm mwen pa mele avèk dyab, se avèk Jezi de Nazarèt mwen an afè. Senyè, pran kontwòl yo pou mwen nan lari a. Se jounen ka la, jan m wè a la. M pa tou lage m la non. yon kote w nan zòn nan la non. Li nan menm rete? Pa tèlman rete, non, pa tèlman rete. Ok. Wè, sa twò manti. Di m non. A kiyès w ap viv sou lavi w? Kòm pou la premyè fwa mwen wè w pa konnen kiyès w ap viv. Bon, m ap viv an fanmi. Ok. Waw. Mwen pou kont mwen. Ki sa ou kapab kreye pou mwen? Kòm pou la premyè fwa mwen rankontre w, mwen konn kisa w kapab fè pou mwen. Bon, ou pa konn kiyès mwen ye, pou premye fwa ou wè m, ou ta vle m fè yon bagay pou ou, kisa m pral fè pou ou la? Oh, sa ka. Non, ou pa konn si se yon dyab mwen ye, ou pa konn kisa m ye, pou la premye fwa ou wè m, ou vle m fè yon bagay pou ou. Kisa m pral fè pou ou la menm? Ou ka regle yon fason, ou ka fè yon fason pou mwen. Kisa pou m fè? Ok, kisa pou m fè pou ou? W ap tande sa m ap di w la? Kòm ou di m ou pa gen mennaj, bagay sa, ou pa gen mari, anyen. Mwen pou kont mwen. Di m kisa w kapab kreye pou mwen, mwen pou kont mwen tou. Non, ok. Kisa w chwazi mwen fè pou ou? E si w kapab mennaj mwen? E konsa m vin dwat sou ou. M pa ka di sa kounyela, m pa ka di m p ap mennaj ou, m pa ka di m ap mennaj ou. Men mwen pa ka ba w yon desizyon jodi an la. Ou pa ka fèk rankontre m pou kòmsi se jodi a la ou ta vle pou mwen m avè w. Ou pa gen telefòn? Telefòn mwen m kite l lakay mwen. Avè l. E telefòn mwen m bliye l lakay mwen. Ok. Wi. Ou ka ban m nimewo a de tèt m ap kenbe l. Enben kot telefòn ou ban m ba ou l? Telefòn mwen m bliye l lakay. W ap ka kenbe l nan tèt ou? M ap kenbe l de tèt mwen. Ou si w ap kapab? Wi, m ap kenbe l. 8 29 661 49 41. Repete l pou mwen pou m wè si w tande l. 8 29. Kijan ankò? 661. 661. 49 41. 49 41. Oh, m kenbe l de tèt mwen menm. M gentan kenbe l. M ap rele w. Kilè w ap rele m? Aprè midi a menm. Kòm ou di m ou pa gen mari, ou pa gen mennaj, bagay sa, m pa panse si m rele w si w ap ban m pwoblèm pou sa. Non, paske ak fanmi m ap viv. Fanmi, ak fanmi m ap viv. M pa gen mari. Epi ti dam sa e kouzin ou? Wi, kouzin mwen ye. Dakò. Ebyen, m ale. Yon pwochèn fwa. Nan yon lòt fwa. Ba, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, dakò. M ale. Dakò. Tankou menm, kote nou te ye dat sa? Bon, mwen pa konn kote nou te ye. Bon, dat, ou fin demwazèl? Lè nou rive, m a regle. M sot sa. Bonswa, manmi. Bonswa. Ki kote nou te ye la timoun, tann dat nou voye nou an? Nou te bò matant nou. Bò matant nou te ye, pase nou anndan nan met ajenou ban mwen. Gade, pase nou anndan, pase nou anndan, pase nou anndan nan met ajenou ban mwen, met ajenou ban mwen. Bann maledve.